Ouvri baryè. Èske w te konnen ou ka ranpli taks ou gratis ti cheri? Wi, chak ane ou ka ranpli taks ou gratis san ke w pa peye yon moun pou fè l pou ou. Ane pase, 70 pousan moun ki ranpli taks yo, yo ranpli l gratis ti cheri. Kijan yo fè sa? Yo itilize irs.gov. Ok, se menm kote w voye taks ou a. IRS gen yon partnership ansanm avèk yon gwoup ki rele Free File Alliance ki konpoze de TurboTax, TaxAct, Tax Free USA, e anpil lòt ladan yo tou, ki met tèt yo ansanm pou yo ofri yon pwogram bay IRS pou tout moun ki fè mwens ke 72 mil dola pa ane, kote ke yo ka ranpli taks yo pou kò yo. Epi, si w se yon moun ki nan low income, gen opsyon pou ou tou. IRS met yon lòt partnership avèk VITA e avèk TCI ki tout kote Ozetazini, kote ke ou ka al chita avèk yon pwofesyonèl, yo menm yo ranpli taks la pou ou gratis. Ou pa bezwen peye yo paske le pli souvan, moun sa yo, se volontè yo ye. Se yo vin la jis pou yo bay tan yo pou ede kominote yo a. Pou kalifye pou VITA avèk TCE, fòk ou se yon moun ki fè mwens ke 57 mil dola pa ane. Men, si ou se yon moun ki fè 57 mil dola a 72 mil dola pa ane, ou oblije al sou irs.gov, ou ranpli taks ou online, gratis, san pwoblèm. Mwen espere enfòmasyon sa a ede w anpil. Non pa m se Johnny E. Si enfòmasyon sa a ede w, pataje l avèk yon lòt moun. Abòne a paj YouTube nou an, like paj Facebook nou an, pou n ka kontinye mennen plis enfòmasyon ba ou toujou. N ap wè w ankò nan yon lòt ti videyo.